Jimmy! Jimmy! Yo, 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 Jimmy! Sa w fè konsa, hein? Jimmy, tande, Jimmy! Sa w fè konsa? E sèl bagay m pa ka fè kanmenm. Moun nan rele w, oh l bezwen w, l bezwen w. Kounye a la, men l fè m kanpe la, l pa janm vini. M pa renmen sa non. E vre, m pa ka tann moun non mwen menm. Moun nan fè w kanpe, l fè w kanpe. Sa w gen la? Oh, sa w gen la? Dat m kanpe la, an. Ah, cheri. E pa mwen. Ou rele m ou di m ou bezwen m, men mwen. Ah, m bezwen w cheri. Ou pa janm abiye fre jodi a, men. Ya, men, ou pa janm abiye fre jodi a, men. Ou ka. Enben, si w pa t konn abiye fre tou, mwen m pa t ap janm pale avè w tou. Anben, sa l ye tou. Ou konprann? Ou konnen bòs mwen ye, cheri. Ou konnen bòs mwen ye, men. E, la, la m vini, men. Ou ka, jodi a, ban m vrè repons la. Kisa w vle m di w? Ah! Bebe. Mwen di mwen renmen w anpil, pa vre? M vle, gade, m vle retire kè m pou m konste kè m nan kè w. Ou konprann, jodi a la. Sa ka fèt tou, m mèt konnen nan doktè. Ou pa p renmen avè m? Tonbe, m tonbe. Tonbe vid la wi. Oh, si e p maten sa vle di ou poko manje? Ki bo, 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 bo bagay? M pap ba w manti, mwen vant mwen vid la tou papa. E pa lè yo rele m Jason fè frè m. Jason fè m abi la frè m. Pandan m gen 100 peso pa fè m la pou fè l li ban mwen lò. Ou Jason. Jason, e pa ti patnè ki toujou fre a? A toujou gen bèl rad sou li, bèl swag yo. Epi e pa rad mwen ki sou li frè m. Rad ou k sou li? E rad mwen ki toujou sou li a. Monchè, pa manti sou nèg la rad ou k sou li. Jan m wè misye toujou swag fre la rad ou k sou li. Fò m wè rad mwen. Men, pandan rad mwen k sou li a, ou wè jan m byen ui avè l, li pa janm byen ui avè m. Bon fin dim cheri. E pou sa, e pou sa m rele w m di w la menm pou kapab ou ka reponn mwen menm. Ou ban m vrè repons lan. Ok, kanpe la, kanpe la. M pa gen pwoblèm non mwen menm. M pa gen pwoblèm, m te di w konsa m ap panse avèk sa, m panse avèk sa anpil. Men mwen menm m pa bezwen moun k ap pral ban m pwoblèm. M pa bezwen nèg k ap pral twonpe m. Si w konnen w ap twonpe m, tou gentan di m sa, mete m alèz pou m tou pa rantre tèt mwen. M pa nan zen konsa mwen menm. Kòman sa cheri? Se ti. Ou si ke w pap twonpe m? E ti twonpe yo rele m? Non monchè pa banm bagay konsa monchè. Ti twonpe son nèg. M pa nan sèk nèg k ap bay manti, ni k ap twonpe fi, ni k ap bagay. Mwen m pa dakò. Si m a yon moun se avè m ou ye. Sa lè w di m yon bagay, sa w di m nan e sa l dwe ye. Se mal monchè. Kote w ap di sa menm la, gad kote m ta jwenn yon bagay m manje m te ka. M byen grangou la tou, ann vire non frè. Sa kwa la wè w la, l tap pran Misye mal monchè. Oh! Se sèl de kondisyon sa m gen. Pa gen pwoblèm pou m avè w. Anben, mwen, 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 mwen. Gen moun kon nou konnen yo pas nou ye konsa, nou gentan nou pran fi, ap pase figi fi nan betiz, mwen m pa nan bagay konsa. Yo, Jimmy, m pral rive bò kot matant mwen an pase te gon bagay m te pote ba li. Ou mèt al tcheke misye, m pral anlè bò matant mwen an. E pa chalè. Ou pral mande misye 100 peso pou li la ban mwen. Anben, alèz monchè, m pral rive la. Onita. Pita e frè. Yeah. M pa nan bagay konsa. Talè, a e pa Jason? Pa ri, pa ou cheri ou pa ka di ou pa nan bagay konsa, tande. Mwen menm di w mwen pa bay moun manti, mwen pa, mwen pa. Oh, Jason, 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 Jason. Ay, bon zanmi m, bon zanmi m, pa pita, pa pita, ok. Sa k ap fèt la baz mwen? Sa k genyen? Kote w prale? Kote w prale? Ou toujou ap bwè. Cheri, bon zanmi m wi Jimmy, bon zanmi m wi. Bon zanmi m, gad bèl Jimmy Baptiste wi. Ey, pandan w ap pale la, m ap pran pou ou. Stop. Ou bezwen m, ou bezwen m pou di m yon bagay? M ap pran pou ou konba bon. Ah Jimmy, w ap mande m eskiz Jimmy, w ap tande, tande, tande Jimmy. Èske w konprann feyton an? Gon ti bòt l ap prete w li, bon, resepsyon e li. Antèman e li, kounya ou mete l vin konsa frèm, kado. Jimmy, sa ou gen ah monchè, ou tande, tande m pale avè w Jimmy. Tande. Wo. Nen, cheri eskize m wi cheri. Tande, cheri eskize m. Cheri eskize m, tande m cheri eskize m. Jimmy, esplike m. Bon kite m di w yon bagay tou Jimmy. Te gen bagay mwen pou ou. Sa w gen nan menm nan Jimmy? Ou byen kouche sou, jou pa bon, avè m mete w 100 peso l ap achte w pika pou ou te ban mwen. Epi se frekan mesye, vou vou, men M pat genyen, m pat ba ou l. Ban mwen pou frè m. Sa don tenten. Sa sa vle di tout bon? Se yon jwèt ki konsa a? Fè m di w men. Jimmy. Oh, non, non, non. Mezanmi, konsa w ka fè l. Jimmy. Jimmy. Yo, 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 Jimmy. Sa w fè konsa, hein? Jimmy, tande, Jimmy. Sa w fè konsa?